Sa fè kèk tan wi, nou pa wè m sou rezo sosyo yo, men jodi a m deside pataje ti mesaj sa avè nou. Men jis avan m pataje mesaj la, m vle rakonte nou yon bèl ti istwa ke m te aprann pa twò lontan de sela. Donk te gen yon dam ki t ap viv nan yon bèl kay, yon bèl mezon, sofistike. Fenèt e pòt, tout sa yo te fèt an vit. Donk, sepandan te gen yon lòt dam nan vwazinaj la ki te rete nan yon kay ki pi ba. Dam nan ki te abite nan bèl kay la te pran plezi chak jou vin chita anfas fenèt li pou l kapab gade lòt dam nan ki te toujou konn lave rad li, tann solin jan nou konnen l fèt ann Ayiti. Sepandan, plizyè fwa, dam ki chita anndan kay la remake sa dam nan ap lave yo pa pwòp. Yon twazyèm fwa, li remake sa, li rele mari l, li di mari a, donk dam sa pa janm lave rad li yo pwòp, nou oblije retire l nan zòn sa a. Paske yon dam salòp konsa, l pa ka viv bò kote l. Mesye a te deside sòti anndan kay la pou l al verifye. Lòske l te rive, li te reyalize rad yo te pwòp. Se lè sa l t ap vin rann kont se fenèt kay la ki te sal. Sa m vle w aprann nan istwa sa a? Sa k nan may ou, sa w ap panse a, sa k anndan w lan, lè w ap swiv yon moun, lè w ap tande yon moun, se li k ap sòti. Si w ap tande m ak pozitif, w ap jwenn pozitif la nan mwen. Si w ap tande m ak negatif, asireman, w ap jwenn negatif la. Se sa ki rive nou, byeneme, se sa ki rive nou, frè ak sè m yo, sou prezidan Jovenel Moïse. Malgre tout sa l ta fè pou efò pou peyi a, men piske nou te gon negativite nan lespri nou, nou te toujou ap kritike l. E yo menm itilize nou, nou bay li, nou vann li, nou fini avè l. Paske se ak negatif sèlman nou gen nan tèt nou. De menm osi pou Bishop Gregory Toussaint, malgre tout onè misye resevwa nan jou sa a, kote l t ap òdone kòm bishop La Mezon Blanch Lèzetazini, premye pwisans mondyal, te onore l. Yon grenn Ayisyen tankou nou, tèt grenn menm jan avèk nou. Nou pa wè sa, nou pa wè sa kòm yon bagay ki gen valè pou nou felisite l, pou nou apresye l. Men nou wè sa k negatif la. Ou pa twouve se pa li k pa bon, se nou k pa bon. Se sa k nan may nou an, sa nou panse a, sa nou wè a. Se li ki anndan nou, men se pa ladan nou ye. M ap aprann ou sa jodi a. Sa w panse pou moun nan, se sa moun nan ye nan ou. Men moun nan sa l ye a, li konnen l, Bondye konnen l. Sispann gade moun ak negativite. Panse pozitif, w ap toujou rete pozitif.